Hello, hello, hello guys, sa k genyen menm? Se Rude Body and Le Petit. So, nou vin avèk yon bèl anons pou nou la. M panse Rude Body pral ba nou plis detay, so rete koute atantivman. Hello guys, m salye tout fan Le Petit Dawens yo. So, anons lan se nou pote yon bèl videyo pou nou, yon bèl epizòd ki se M mouri mal. Ok, so epizòd sa se 50 pousan reyalite peyi nou. So, n ap jwenn epizòd sa sou chanèl Le Petit Dawens and Dimius. Pa vre Le Petit? Yeah. Alèz. So, sèl sa m ap mande pou nou fè, se abòne, like epi pataje. So, n ap jwenn tout bèl videyo sa yo. Lè fini kòmantè yo ap ede nou anpil pou n avanse. Guys, m ap mande nou pou n fè sa silvouplè mwen. Tanpri abòne, like epi tou nou ka jwenn bèl videyo sa yo. Mèsi. So, nou pa pran tan anpil, ann al nan videyo a. Alèz. Ou pa konn Le Petit? Wo wi, e pa ti gason sa ki rete anba cheve de koulè pandan w sou kou bouda a? Ah monchè, wi, ou konnen l. Enben, sa Rude Body genyen? Kot Rude Body? E kòm di w l al nan Imakile. Imakile, enben, kounya ka Le Petit a Imakile kounya? Ka Le Petit a e Imakile, kote ou tande ka Le Petit sa e krèy ki gen ladan l? Kisa? Krèy? Jan w tande a, krèy. M poko ka sezi pou sa. Depi manman m fini la m. Ey, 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 pa mete m nan zen non. Depi manman m fini. Si manman m ta bon, ou pa byen bon mwen. Depi manman m parèt la. Depi m parèt la m di l sa. Ah, m pa rete m ale. Non, non, pa mete m nan zen non. Oh. Bon, sa ki li bay, sa ki li krèy la menm? Krèy? Sa ki li fè konsa? Mwen yo bò la, m di w pa mete m nan zen. Si manman m ta bon mwen, ou pa bezwen ban m manje ankò. Mwen m ale frè. Ey, fini non, fini non, ou mèt fin manje a wi. Ou mèt fini. M di w m pa manje ankò. Ou mèt fini. M pa manje ankò. Krèy? Sa ki li konsa menm? M poko ka fin kwè nan sa l di a, franchman. M poko ka fin kwè. Krèy? Hey, non, m pa kwè frè m ap fè yon bagay konsa. M pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Donk, de tout fason, lè l vin la, m ap poze l kesyon, m ap mande l pou m konn èske se vre. Paske m poko ka fin si de sa m tande a la. Krèy menm. Oh oh, bon. M al fè yon kouche. M tann lè l vini. Mouri nan pa fè pridan ak lavi. Tande kò mwen, mwen mouri. Zopòlik te bon patnè mwen, nou te tèlman alèz. Kondisip mwen ti zanmi mwen, anpil nou te alèz. Chak jou nou toujou ansanm, n ap pataje bon grenn ide. Nou fè tout trip ki genyen, nou menm kouche kèk fanm a de. Vakans rive, misye di m donje ke l prale andeyò. Mwen te tou enterese avè l pou m al konn andeyò. Lè m rive. Mesye oh dat m rele Sendy la epa l pa janm vini. Devwa sa fò nou byen fèl fò nou pran 10 sou 10 pou devwa sa. M gen zen pou li tou wi. Ah men lap vin lòt bò a. Terline pitit, kòman w ye cheri? Ah m la cheri. Oh, m te anvi wè w wi cheri kèk wè, ou pa gen kèk. Dat map rele w la, sak pase menm? Yon ti reta pitit pwoblèm gaz. Ou pa gen kèk twal nan valiz ou a m ta fè yon ti chita? Non pa gen, non pa gen. M sonje m te gen youn nan valiz la wi, banm gade m wè. Ouvè m wè kòkòt. Vin chita ma chérie, vin chita pou n fè devwa epi tou m gen zen tou. E vre chérie. An palan de sa ma chérie, ou pa wè dènye nòt mèt la te bay semèn pase a? Oh m gen l wi. Ebyen ann fè l. An palan de sa, ou te konprann devwa a? Wi, m te fè l. Ou pa t fè l? Wi, m te fè l wi cheri. Sendy, konbyen santimèt ou te pran mezi a? Oh, m te pran 70. 60 li te ye wi. Tèt chaje. Ann fè kalkil la pou n wè si se pa twouble m twouble. Ebyen ann fè l non ma chérie. Ann non. Sendy, ou pa pran nouvèl Francesca? Oh, sa li menm li gwòs. Mezanmi, humm, tèt chaje mezanmi, gad on pwoblèm. Hey, Sterline, an palan de sa, ki objektif ou? Pou mwen ka tounen lòt ane. An sòtan m lakay medam yo, mwen wè yon demwazèl ak papa li ak manman li, ansanm ak yon ti sè l. Mwen t ap rive, mwen ralanti koz li pa t nan wout nan sèl. Yo di m ke li difisil, mwen di sè si l pa kanpe fè l. Tout nèg ki gen sou katye a, yo tout ap fou dèyè l. Papa li ap fè djòlè, l ap di pitit li enfidèl. 2 jou aprè, mwen kontre manzè nan wout lan pou kò l. Zanmi m lan te la. Shit, ki nèg la k ap vin dèyè nou la? Yo, m ap ba misye lòt biyè ankò. Objektif mwen, se pou m fini sa m ap aprann nan, apre sa pou m travay, pou m chache yon moun pou fè vi m. E ou menm, Sendy? Nou gen menm objektif, kòkòt. Ebyen oke. An palan de sa, ban m nouvèl Nadège non. Oh! Nadège, ou pa wè l pa janm vin lekòl la? Sa k fè sa menm? Nadège nan ti blòdè l kwè. Oh oh! Hey! Tèt chaje pitit. Pitit, e lekòl la paran nou ba nou, n ap kenbe lekòl la. Wi, pitit. Depi Bondye veye, li ka fè yon bagay pou nou. Wi, nou p ap dekouraje. Oh, l ap fin ta ma chérie, nou prale wi, paske peyi a pa bon menm non. Byen, ann ale non. Yeah, bèl fi. Misye ap vini, ou pa bezwen pè. Depi nèg la te ban m yon lokal la, l ap vini. M rele l m pa ka jwenn li. Wi, men misye. Yo, yo, yo! Ah. Dat m ap tann ou la, man. Solèy la cho, baz. Gen. Gen. Salut. Yeah. Tout bagay akonpli menm. Ah, tout bagay akonpli. M renmen sa, papa. Se yon bon bon sèvis, man. Ah, monchè, ou konnen m di w tout kote ou ye, mwen m la avè w, men. Pa gen sèvis ou bezwen, ou p ap jwenn. Ou prale? Yo, bro, m renmen sa. Yeah, nou te tann ou, man. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm non, men nou. M ap tann ou lakay la. Non, ou te di m gon moun k ap tann ou pi ba la, men. Manje kannanna nou t ap byen trip yow. Nou t ap pran plezi nèt ale. Mwen gentan ap fè bidjè pou mwen ka tounen lòt ane. An sòtan m lakay medam yo, mwen wè yon demwazèl ak papa li ak manman li, ansanm ak yon ti sè l. Mwen t ap rive, mwen ralanti koz li pa t nan wout nan sèl. Yo di m ke li difisil, mwen di sè si l pa kanpe sèl. Tout nèg ki gen sou katye a, yo tout ap fou dèyè l. Papa li ap fè djòlè, l ap di pitit li enfidèl. De jou aprè, mwen kontre manzè nan wout lan pou kò l. Zanmi m lan te lakay la, mwen menm te nan wout lan pou kò m. Mwen jis salye l, mwen di l nan tann li fè m kado 2 minit. Li di m non l p ap ka rete, paske manman li voye l vit. Nan katye a l te rete, mwen menm ak li pa t rete lwen. Mwen chwazi zanmi gran frè l la nan lakou a m vin gon lyen. M ap met may sou manzè pou mwen ka fè l kwè nan mwen. Mwen di lanmou ta ka pi bèl si tout gason menm jan ak mwen. Plizyè jou m ap bay pawòl, mwen vin bon sou manzè. Mwen moutre l ke mwen renmen l e moutre ak li ke m sensè. Li fin ban m vijinite li, mwen pran l mwen gaspiye li. Ti sè ya ki nan lakou. Chèt mesye. M swete le petit satisfè. M ap ba l bon sèvis la menm. M vin reyalize m bava. Misye genlè panse m pral bay fanmi m pwoblèm pou li la. Chaje mwen, m te vin ba l sèvis yo la papa, m mennen moun li yo ba li la papa. Sa l di m fè se sa, men bon kote papa, m pa rekonèt, depi wè m fin kite lakay le petit m pa rekonèt li mwen menm. Se vre sa. Depi m vin la m pa wè sista, m gen pou jwenn li anndan chanm li la. L ap fè petisyon paske m te di l konsa pou l al antre anndan pou l fè moun yo voye petisyon pou li, e chan yo pou li. M te di l pa soti, brèf. M gen pou jwenn li anndan an la paske yon timoun ki renmen legliz li anpil, li renmen legliz li anpil. Ou konprann mwen? Manman m te rele m la menm pou m al fè yon bagay pou li menm. M ap pwofite al chanje m la pou m tou al regle sa m m al regle pou manman m nan la menm. Fò m rele sista mwen paske m vin la m pa wè li genlè anndan. Dat sa nèg la di l ap tann mwen menn, dat sa menn. Pandan moman sa la m gentan pase nenpòt 3 fanm la menn nan. Mwen m ka tann moun menn, yon sèl nèg pou m ka tann la menn, sèl Woodbody bèz. M pa ka tann yon nèg ah. Nan moman m la mwen m kite m jere kòy mwen frè. Pa nan bagay kaka yon nèg ap vin fè m tann li la epi tou anyen serye l pap di m menn. Yeah menn, kòm m poko konn sa l fè menn bot m pa konnen menn. Si e Woodbody, Woodbody t ap pot fanm mwen. Kòm e misye k di m vin kote l la, mwen m vin la, si misye ap ban m yon fanm, li ka vin avèk yon fanm mwen, ok m t ap vrèman kontan men m pa ka tann non nèg menn. Sa nèg la epav li ye menn m ap vin tann nèg la menn. Yo, Zo, Le Petit, sa k gen la menn? E pa fòt mwen non papa menn ki fè m ba w reta menn. Sa k gen menm? Kòman w chita la menn? Ah, chita la m ap tann ou menn, nou gen randevou menn, bagay mwen. Yo, sa k gen menn, men mwen baz. Yo, sa w kwè k genyen patnè menn? Pale. Ou konnen papa menn, avan m chita anwo a nan baz a nèg yo menn. Djeka, e Man Just yo bagay sa yo, rasta menn, ou wè sa m di w lan? Nèg yo ap pale anpil de ou papa menn. O sa nèg ap di konsa menn? Sa vle di nan yon sans menn, m tande wap moute moun, bagay sa yo se krèy wap fè. Sa vle di nèg yo ap di konsa fò w fè anpil pridans, mwen, bon, gon lòt patnè menn ki tèlman pa pale mal, lè misye tap pale a mwen, m pa di l anyen. Misye di si w pa poze w menm bal ou ka pran menn. Ah, nèg yo ka egri menn, paske nan moman an la menn, e moun map moute baz. Si w ka swiv sa menn, medam yo mande pou moute yo tou menn. Yeah, medam yo mande pou moute yo, men fò w fè pridans vre menn. Ah, ki pridans, man? M ap met kapòt, m ap fè tout bagay. Ou wè m ka pran bagay viris la, baz. Yeah, man. Ah, m ap fè pridans, man. Mwen konprann ou ka met kapòt, men afè antre anndan kay fanm, man, w ap pran nenpòt sè, w ap pran de sè, w ap pran kouzin. Fò w on ti jan modere sa yo, man. Ou konprann? Yeah, bagay sa w di m nan, se on bagay mwen te anvi pa fè l, man. Men si medam yo vini, man, yo, gen de jan medam nan, fanm nan rive sou yo, man. Ou wè non? M ka konprann. Ou wè sa m ap di w la, li jwe nan tèt ou, baz. Yeah. Sitou gen de pafwa, man, ou antre, man, ah, mwen pou ta di w, man. Monchè. M pa konn sa m genyen, man, m pa konn si yon baka fanm m genyen, man, medam yo sou mwen yo rete, man. Sou yo, man. E sa fè mwen, fò w konnen, man, m bezwen konsèy kèk moun. Ou wè non? Yeah. Menm ke m pa al fè on bagay, men, m pa konnen, man. M pa konn si se kèk pren baka fanm, man. Monchè, konsèy pa m te ka ba ou, brother, men se nèg pa m ou ye, konsa m ye lan. Yeah, man. Fò on ti jan modere bagay yo, paske fanm mennen moun nan lanfè, man. Menm Labib konn sa. Ou ka wè fanm nan menm li sou ou, l sou ou, man. Ou ka pran lanmò pou sa, man. Yeah, l pa mennen moun nan lanfè, man. Si l te fèt pou lanfè, Bondye pa t ap kreye on fi, on gason, man. Ou wè non? Sa ka rive m pa al nan gason. E m pa ka kote on moun ki fè chwa gason tou. Ou wè sa m ap di w la? Men m renmen fanm, m renmen baz. M renmen fanm, man. Yeah, m konnen w renmen fanm, men fò w renmen fanm avèk anpil pridans. E pa paske bagay maladi non, man. Ou wè sa m di w lan? Ya prèske rive la, m sòti la. Lè sa kouri mezanmi, oh! Chaje. Oh, epa w te la? Oh, m te la wi sista, ou konnen e reyinyon men te fè yon ti kenbe nou pou lontan men sa fè m potko vini an. Ou te nan reyinyon? Oh, kòman w reponn mwen la sista? Di m konnen, m always ou te nan reyinyon. Ah, bon m te di w nan reyinyon m ta prale w ap di m nan. An pasan, m te byen bezwen w tou. M bezwen w pou de choz. Premyèman, pou al nan repetisyon ansanm avè m, e dezyèmman, m bezwen w de kesyon de krèy.